pale avèk papa m. Depi l ale a, m pa pran okenn nouvèl sou li. E vre? Bon, li esplike m tout bagay nèt. Men ou konnen li pa isit, men li esplike m tout, paske ou konnen tout kanè yo, tout bagay yo se men m yo ye. An pasan, m ap prezante w. Sa se Ricky, se kouzen w. Sa se kouzen w, ok. Men sa vle di timoun, ban m di nou yon bagay. Mezi kanè yo se menm yo. M ta swete tou, paske m gen yon bagay pou m fè trè byento la, m gen pou m ba nou kèk ti bagay tou, paske ou konnen m pa ke bagay nan men pou kont mwen. Sa vle di, m ta swete pou nou pa gaspiye sa m pral ba nou. Epi tou, lari a pyeje tou, wi timoun. M ta swete lè n ap soti, kote w ye, epi ban m di w yon bagay tou. Sitou ou menm, paske se ti fi w ye, m ta swete pou lè w fè yon zanmi tou, fò w konnen avèk kiyès w ap zanmi, ok? Tip de zanmi an, fò nou evite sa, dakò? Ricky ap tou ret avè m? Bon, wi, m panse sa, Ricky ap ret avè w, dakò? Tonton, ban m poze w yon kesyon. Ou menm Ti Binens plis fè konfyans paske ou di tout papye se nan men w ye, m ta renmen konnen. Bon, sa ka rive, ou konnen se ti frè nou ye, jan m di w la. Epi ou konnen timoun, ou konnen nou timoun toujou, jan m di w la, gen bagay nou pa ka jere yo, ok? Gen bagay se mwen ki pi gran pase nou, antanke tonton, se mwen ki ka jere yo, dakò? M swete nou, lè m ba nou ti bagay m ba nou an, m pa di ti bagay non, paske fò m ba nou yon pòsyon nan sa misye kite yo. Paske misye di li pako ap vini, paske li gon bagay trè enpòtan l ap regle. Epi tou, li gon bagay enpòtan l ap regle pou nou, m pa konn si antre l ap antre, oswa youn, bon, m panse l ap antre ant le de, paske li di, tout pale li toujou ap swete nou, dakò? M swete nou jere tout bagay, epi, jan m di sa ankò, pika nou fè move zanmi, ok? Afè, se pou menm tifi, se tifi w ye, gen tifi ki tèlman pa konn twò bon. Gen la se madan gang yo ye, yo nan baz tout sa, fò evite bagay sa, dakò? Fò evite bagay sa. Ou menm tou, jenòm, paske ou konnen se gason yo ye, ou ka jwenn lòt nèg k ap di monchè, k ap di an bwè kleren, bagay sa, nan baz, bagay sa, fòk nou evite, ok? Petèt Ricky e pa menm. Eben? Tonton ou konnen m deja, tanperaman timoun legliz. Ok, m konn sa, m konn sa. Ou mèt rete. Yeah, pa gen pwoblèm. Eben, antouka, bon, M ap deplase la, m ap kite nou la pou kout mwen wi. Paske m ap tounen, m ap tounen vin dèyè nou. Dakò? Dakò. Dakò. An palan de sa m t ap esplike w lan, jan w wè m di w lan demwazèl la nik. Pito w fè repons pito. Ou wè m avèk koulè w ale. Non, m oblije ap fè stil tou. Stil tou? Wi. Bonswa, kòman w ye? Bonswa. Salut. Yo m pa wè w menm. Ou menm m pa wè w? M rele w sou telefòn mwen m pa jwenn ou. Sa k pase? M pa t gen chaj. Sa w ap fè la? Sa se kouzin m. Li apèn sot tonbe osi avèk mèt. Wi. Kouzin wi, bèl zanmi. Ou konnen nou pa ka fè zanmi lèd. Ok. Sa k pase w menm? Men pa m pa tande w m pa wè w depi avan yè a rele w sou telefòn. M la. Kòm sa w te fè m nan tou m pa t tèlman kontan e sa k fè tou depi avan yè a m pa t vini. Mwen sa wi. Ban m di w, m p ap tèlman rete la non paske m gen yon bagay m pral achte. Ou ka akonpanye m? Ou konnen m pa renmen mache pou kont mwen. Menm avèk yo kite m avèk kouzen m nan la, m pa santi m ka soti san li. Sa pa. M p ap rive lwen tou. M p ap rive lwen, ok? Ebyen kouz, m kite w. M ap vini. M pa konseye w soti non paske nou de anyen ki gen nan kay la. M p ap rete. Si w pa vle ale tou, si w pa vle ale tou, m pa wè l yon pwoblèm non but w ap vini w ap ale avè sa w fini, sa pa yon pwoblèm. M p ap rete, m p ap rete. Ok, m ap tann ou. Dakò. Dakò. Bon, dat w ap fè m mache la Kimberly, ou pako janm jwenn sa w bezwen an toujou? An ou tifi. Ban m di w, ou konnen m pa, m fèk vin nan zòn nan kòmsi gen de kote m pako konnen, men okontrè ou ta. Ou di m se yon manje m bezwen pou m manje, paske depi m maten m grangou m te soti mache lakay mwen yo poko fè manje. Gen plizyè machann, gen nan lari, gen anndan koridò a tou wi. Ou pase nan lari a ou pa janm jwenn sa w bezwen. E sa k fè w pa gade? N ap fè pa anndan koridò a pito. Tan mye paske ou fè m mache twòp, m mache twòp. M kite Ricky pou kont li. Pa gen pwoblèm, m ap fè pa anndan koridò a. Yo, e a m pa gen kontwòl Kimberly menm nan baz lan la jodi. Sa k pase? Mwen menm sa m pral di bòs lan. Manzè fin voye kaka l men epi manzè pa janm ekri m men. Kounya m pa ka, m cho nan baz lan men, m pa ka ret nan baz lan, m met kò m aleka, manzè pa janm ekri m men. Bon m eseye rele, oh an pasan l ekri m wi. Yo m sòti a manzè wi. Shit! Kounya bon fò m rive nan baz li, m pral lage manzè. Dede! Ou wè jan misye ap byen vire? Oh, alèz wi. Epi li te di w li pap kenbe zam, li pap sesi se lòt bò. Misye potko konn mouvman. Epi l travay men, misye pa menm konn travay pou sak sou li yo non men. Ou wè sa m di w? Mesye fon ti pye mesye m gon apèl. Sak gen la Tòg? Mesye m ap deplase jere chèz la pou mwen wi. Ou konn sa k ap pase a? Ok. Oh, gen la mesye. Poze. Poze. Ya. Sa kap, ki jan baz la ap fonksyone la? Monchè, men baz la. Pa ka konprann non. Sa ki se la? Yo, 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 la? Yo, pa fè sa. Pa ka konprann non. Non, non, non. Baz la fonksyone konsa. Mesye, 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 poze, poze. Sa kap pase nan baz mwen konsa? Pa ka konprann, pa konn misye nan baz la non. Mwen met misye nan baz la, wè sa m di w? Aprè sa m voye w misyon pou mwen men, sa k pase men, aprè w pa janm di m anyen men. Gran bòs, tout bagay ap regle. Mèt poze w. M gentan fann tèt ti tenten an deyò a. Alèz men, e konsa nèg fonksyone. Tout bagay ap regle nèt. Aprè sa misye jwe wòl ou a, sa m di w konn se deyò pou ou menn. Al jere lèl la pou mwen. Ebyen pa gen cho non. Alèz man. Ok gran bòs. Ok big man. Pa gen danje non. Alèz. Oh, Johnny Flow. Sa pase. Oh, m pa wè nou. Poze. Konsa ou bay baz la vag la. Ya, ya. Yo, mesye, sa k gen la? Poze, poze. Kò w ap fè makak. Bay. Soledi. Poze, bòs la. Bòs la, Kimberly sot rele m la, l di m konsa men l ap sòti a manzè, fòk nou met cho pou nou rive sou li. E pa cho, wè sa m di w, m ap voye sòlda m yo avè w bay, al pran plas la, wè sa m di w? Ya. Aprè sa ou konnen m te voye yon premye kaka deja. Non, men, dezyèm fwa sa m p ap pran l an men. Depi l fè kaka m ap pran l, wè sa m di w la? Depi l fè kaka, nou p ap padone l non frè. M ap fè fanm tèt li. Pete tèt li yon fwa. Alèz. Epi sa n ap fè, li p ap A kiyès n ap lage la, bòs la? Bon, m ap ba w de sòlda la avè w, yo. Ou konn plas sa e pou l ye? Yo. Li poko ka met gason sou li toujou li menm. Oh. Kidnape l, wè sa m di w? Dakò, ti move souflèt tou wi. Dakò, dakò. Aye kòb nou bezwen. Ok. Alèz. Dakò. Byen, mesye, vin lage. Ou mèt lage ale di, wè sa m di nou mesye, pridan. Sa k fè e rayi konn tèt li mesye. Pa bouje, grennen bal wi. Yo, sa gen la, mezanmi, sa gen la? Sa gen la? Oh, sa gen la, mezanmi? Sa gen la? Poukisa? Poukisa, mezanmi? Poukisa? Poukisa? Woy, Jezi. Sa gen? Ey, fèmen do la, fèmen do la, lakay ou ye la? Gade yon kaka. Ap mache nan lari a fè bri ba. Johnny Flow! Sa n ap fè? Leve manzè atè anvan nou mache. Oh, yo mete bagay nan tèt nou, se yo di pou yo retire bagay nan tèt nou. Lè yo met nan tèt nou, te konnen, leve, leve, leve. Leve! Vire manzè pou mwen. Vire manzè. Oh, gade kaka men. Shit, manzè genlè p ap mache men. Kaka. Kote gato la? Gade, yo manke tchwe tifi a sou moun la, antouka, e kòm mwen kouri, mezanmi, gade yon kòb m pral fè. Kèt, nouvèl sa se mwen k pou al bay li tou wi. Antoulèka, m pral kontakte Steady avan m konn sa m ap fè. Chet! Misyon akonpli, kòb mwen nan men m, talè konsa la. Apre sa m pral nan bazar la, m pral gaye kaka, Bondye fè tout pyès. E nèg sa yo, bòs la, ou voye a la bòs la, kibò ou voye yo? Ou konn sa k fè w poze m kesyon sa a? E paske m ap benyen bouda w toujou, wè sa m di w, m poko al, m poko voye w al ranpli misyon. Sa vle di ke mwen w poko ka kenbe zam nan byen w ap di ba e moun voye al kidnape, e talè w ap wè apòt la sa w di a la, wè sa m di w? A e moun y al kidnape la bòs la? Alèz. Apre sa, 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 jan w t ap fè fre konsa menn, wè sa m di w? Bòs la, mwen, m pa konn ka fè bagay sa a. Enben w ap gentan konnen. Bòs la, bòs la, mwen menm bòs la, m pa konn ap kale non bòs la. Si w panse m fè yo disparèt ou la, m ka fè Johnny Fleur disparèt ou la wi, si w ap fè kaka. Enben ok bòs la, nou kite sa, nou kite sa. Leve pye w, leve pye w, leve pye w. Leve pye w manzè. Leve pye w zanmi. Leve pye w m di w leve, ou pa wè. Leve pye w non. Leve pye w. Leve pye w, leve pye w. Leve pye w. Kalme, kalme. Ok, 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 ok. Misyon akonpli la. Met manzè ajenou mwen. Bon sa men manzè, bon sa. Se manzè sa k ap fè zizi nan lari, ap fè bagay makak. Paran n plen lajan menn. Epi, epi, epi baz ap mal fonksyone menn. Paran m gen lajan travay li te travay tou. Travay li travay de kisa? Ak kisa manzè ap pale rèd konsa? Johnny Flow travay, fè manzè nan depo pou mwen, gade yon bagay. Ou pa tande leve! Leve! Leve m di w wi! Sa k ap pase manzè la? Leve m di w! Pa okipe, nou pa pran tèt li, nou pase nou bezwen lajan. Ti paran vle lajan, wi, manzè ap fè zizi, ap fè bagay. Mache! Se mwen se ki kòb lan lari a, wè sa m di w, epi nèg ap mal fonksyone bay. Bòs la, nou deja milyonè. Sa k genyen, Wisnel? Eskize mwen bòs la, si w vle m ka al fè yon ti pipi deyò la. Ou ka al pise an kondisyon pa rete non. Non m p ap rete non bòs la. Wè sa m di w? Anben ok bòs la. Ale nou tou. Bon fè atansyon sa k nan won lan wi. Alèz wi. M pa menm gen pipi vre non mesye. Gade bagay nèg yo banm kenbe la. Bon mesye, si fanmi m yo konnen m nan bagay sa la mesye. Bon, m reziye m paske si m pa fè ti kò m piti la, m ap sanse pèdi lavi m. Mwen kwè l ka tire la vre mesye. Ok. Sa sa ye la, sa rele kachèt. Bon bri bal dèyè a wi bal. Tande bri a tou wi, sak pase epi lè Vin al sou Vin al sou pou nou wi sa. Ey genlè misye kap fè dezòd la wi. Ki bagay sa menm? Ki bagay kaka sa menm? Mesye eskize m bòs la la wi bòs la. Ki bagay misye vin fè dèyè a la wi? Bòs la bòs la bòs la. Gade yon bagay mesye, kote m pran kokobe sa mesye? Mesye ki bagay makak misye ap regle la mesye? Dede misye fè m sezi pou li papa. Depi jan misye tap vire zam nan, m te gentan sispèk sa wi bòs la. Yo, yo, dim sak pase w Sa kal fè dèyè a baz? Ou bezwen 2 plon nan tèt ou epi w mande youn nan nou la baz, nap jere w wi. Bòs la, se pandan map pipi wi bòs la, kounya la menm tou pran nan bagay sa bòs la, m pa konn, kòman sa rele m pa konn. Bòs kisa ou pa di pa jwe N ap achte grenn bal nou byen chè, n ap achte grenn bal nou byen chè, Ou pa di misye te ka jwe avè l menm. Yo, ou wè minisyon ben bagay sa vann chè wi baz. Konbyen fwa yo di w pa met non la? Se pa fòt mwen non bòs la. Yo, ou wè la, premye, ou fè premye arè a m ba w chans baz, dezyèm erè a m ap fann tèt ou tande papa. Men bòs la se yon danje bagay sa ye bòs la m pa konprann. Tout tan sa yo gen la baz ou stil ap pran pòz dèzò la toujou men nou poko ka abil la toujou. Ba misye misye gentan ap yap depanse kòb li nan pran misye fre men. Lòt ap lòt al tire dèyè a konsa w te kenbe l. M pa konnen lè l tire a non madanm. Talè wap konnen. E son djòl li papa. Yon bagay m pa ka konprann, depi m maten yon zanmi vin pran kous mwen l al soti avè l, depi lè sa m ap rele l sou telefòn m pa ka jwenn li. Men ni, m te di l pa t soti, m te di l pa t soti, li p ap tande m, ban m eseye rele l ankò. Men ni wè telefòn pa ka sone, epi l soti a telefòn li nan men l. Bon, m te pale l, kounye a lè tonton m vin la, sa m pral di l? Bon, sa m pral di l, yo te kite nou de a la, m di l pa soti, li wè se soti a ki te pi bon pou li. Kounye a si yon bagay rive l la, e pa mwen k ap antrave? M ap plede rele l ou pa ka jwenn li, mande l kote l ale ou pa konnen. Yo, pwoblèm, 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 m manke mouri, pwoblèm, sa w konnen k pase. Kisa m konnen ou manke mouri an? M di demwazèl la m anvi manje yon manje, m di nan nou fè pa dèyè, li di nan nou fè pa anndan, kounya la, yo, m wè 3 gang, 3 timoun wi, pa granmoun non, 3 timoun m wè ki pa ki yo gon yon bagay nan tèt li, mwen menm, se, on fout m yon kout bouda zam baz, m tonbe wi. Ki bagay w ap di m la? M pa ka konprann bagay sa Bondye, gèlè sa son konbinezon l ye. Ebyen vin klè ou di m yo ba w yon bagay nan tèt li, kisa m konnen ou di m la? Ebyen jan m fè konnen kidnape yo kidnape l. Mèsi avèk ou menm ki fin gade epizòd sa. M swete ke ou aprann de leson yo. Zanmi m, avan zanmi yon moun, chèche konn kiyès li ye avan. Pa kouri pou lage kò w ba li. Sa sot rive demwazèl la, kou a di. Pa bliye abòne chanèl la pou pa rate youn nan epizòd nou. TKV Production TV, MG Design. Plèk plèk!